moun gen anvi nan tèt yo, men ki pè. Se sa l ye. Aprè tout dega ke yo fin fè, ki pè. Se pa pou granmesi m lanse apèl la pou di. Men tou, yo mete l nan kondisyon pou. Sispann grate. Sispann grate. Sispann grate. Ou, epi retire bagay sa nan tèt ou. Retire bagay sa nan tèt ou la. Ou mete yon bagay nan tèt ou. Kounye pou moun yo pral vin panse moun gang ou ye. Ou wè kijan Ayiti ye deja. Ou wè kijan Ayiti ye deja. Kounye ou met bagay nan tèt ou pou moun kounye vin panse e moun gang ou ye. Retire l nan tèt ou. Epi sa w vin grate konsa? Poukisa la? Ou pa benyen maten an? Ou pa benyen? Ou santi w nan kondisyon difisil. Epi tou, m di w sispann grate. Epi tou, ou pa wè siy nan devan an? Ou wè siy nan? Li make tout kote la. Tout kote la gen siy nan la. Ou menm tèt ou tèlman nan telefòn ou, ou tèlman met tèt ou nan telefòn ou, ou pa menm gad sa k otou de ou menm. Swiv, gade, ou pa wè siy nan di pa grate la? What? M pa fin fò nan anglè a, m pa fin fò nan anglè a, men panyòl la e afè pa mwen li ye. Panyòl la e afè pa m li ye. Ou wè siy nan, yon bagay diskriminasyon, e diskriminasyon, epi yo di w pèsòn pa grate. Yo di l byen, ou pa li, ou pa li. Ou swadizan lekòl, ou pa li. Leve tèt ou al gade, ou ka gade, men pankat la tout kote la. Tout kote la, bagay la di, pèsòn pa grate. Yo pap fè diskriminasyon men pèsòn pa, yo pa vle pou pèsòn grate isit la. Li di pèsòn pa grate. Gade, ou ka swiv, w ap wè siy nan wi. Men l dèyè w la, men l dèyè w la, men li, men li, men l dèyè w la. Gade pou wè. Ret la, pede grate la. Sa w gen w ap ede m nan?